Tete, m renmen w anpil, m mande w vin jwenn mwen nan mouvman an. Mòvann, m renmen w anpil, m mande w vin jwenn mwen nan mouvman an. Nou gen 10 an n ap pale de gang yo, mesye. Nou gen 10 an n ap pale pou yo tiye gang yo, pou yo arete gang yo, pou yo jwenn gang yo. Men jiskaprezan poko jwenn pyès rezilta. Men li lè li tan Tete. Ou pa bezwen pè pou Ayisyen p ap di w ti sousou. Ou pa bezwen pè Mòvann pou Ayisyen p ap di w apa w chanje kan. Ann vin jwenn nèg yo pandan ann mache jwenn nèg yo nan wout. Pandan ke nèg yo vle mache vin jwenn nou tou pou yo fè lapè pou Ayiti. E le jou lapè a ap fèt, le jou papye a siyen, pandan nèg gang yo m pa di nou tou, pou se nan bouch pou n pral pran lapè ansanm avèk politisyen ayisyen paske nèg sa yo se yon pakèt mantè yo ye, se yon pakèt vòlè, se yon pakèt kriminèl politisyen sa yo ye. Pa pran pawòl nan bouch ansanm avèk nèg yo. Men pran pawòl ki fèt sou papye. Bon, bon, Babekyou se nèg k al lekòl tout p ap pran nan kaka sa. Pran pawòl.